byenveni sou yon nouvo videyo jodi a. Konsa tou m ap di w si se premye fwa ou vini sou chanèl la, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, like paj la pou YouTube kapab rekòmande videyo a, lè w fè sa w ap ankouraje m anpil. Jodi a m vini avè 5 tip pou moun ki bezwen grandi cheve yo, pou moun ki bezwen kenbe longè cheve yo. Premye tip la, ou dwa lave cheve w chak semèn oubyen chak 2 semèn si w pa gen posiblite pou fè l chak semèn. Dezyèm tip, ou dwa gen pwodui nesesè pou kapab gen yon woutin kapilè lè w ap lave cheve w. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen chanpou, w ap bezwen trètman, w ap bezwen rens. Apre sa, lè w fin met fè 3 pa sa yo, lè w fin lave cheve w, w ap bezwen living, krèm penyen. Lè w fin mete living ousinon krèm penyen, ki nenpòt nan ou itilize, si w pa itilize toulede, li nesesè pou mete yon ti kal lwil nan cheve w pou kapab sele idratasyon cheve a, ok. Lè konsa, cheve a ap fè plis tan idrate. E pou sa li bon lè w mete lwil la lè w fin lave cheve w. Twazyèm tip w ap bezwen konnen e fò w ka aprann li paske se li menm k ap ede w pou kenbe longè cheve w. Aprann demele cheve w. E pou kapab aprann demele cheve w, lè w ap demele cheve, w ap kòmanse demele cheve a nan longè cheve a, nan pwent, pou kapab rive nan rasin nan. Ou pa ka kòmanse demele cheve w nan rasin. Si w kòmanse l konsa, cheve a ap mare, cheve a ap kase. E lè w ap demele cheve a, si w wè cheve a twò sèk, ou kapab mete yon ti kal lwil, yon ti kal dlo, ou ka pase yon ti kal dlo ansanm avè rens, oubyen yon ti kal living pou cheve a ka demele. Si se pa sa, cheve w ap bouke kase, ou p ap janm kapab wè longè cheve. Katriyèm tip, ou dwa penyen youn oubyen de fwa pa jounen. Pa penyen plizyè fwa. Oubyen pa penyen 3, 4 fwa pa jou. Lè w fè sa, cheve a kase e konsa tou ou maltrete cheve w. Paske chak ou penyen, cheve a ap detire, konsa tou l ap kase. Oubyen si se yon peny, si se yon bwòs l ap fwote nan cheve a, sa ap maltrete cheve a plis. Sitou pou moun ki gen fòm cheve aflo. Fòm cheve sa pa yon cheve pou w ap plede tout jounen ap penyen, ap rale, ap pase bwòs. W ap kase l, w ap maltrete l anpil. Ou kapab itilize grèf oubyen penyen ti très, itilize alonj pou pa penyen chak jou. Ou kapab penyen pa semèn oubyen 2, 3 fwa pa. Senkyèm tip. Senkyèm tip sa m konnen anpil moun pa renmen fè l men li nesesè. Koupe pwent cheve w youn oubyen de fwa pa ane. Lè w koupe pwent cheve a li bon anpil e konsa tou li enpòtan. Ou retire ti pwent tankou ki kapab ouvè, ti pwent ki kapab gen ti ne, pafwa ti pwent yo mare lè cheve a sèk, li enpòtan anpil e konsa tou l ap ede w kenbe longè cheve w. Paske menm lè ou pa vle koupe l pa ane, ou pa vle koupe l chak 6 mwa, l ap kase paske pwent cheve a se li menm ki pi fèb, nou konnen se li menm ki te la anvan e pou toujou kapab retire ti kal pa ti kal. Ou kapab fè l youn oubyen de fwa pa ane e konsa tou li nesesè anpil. E konsa tou m ap di w mèsi, mèsi anpil si w fin gade tout videyo a depi w rive la, sa vle di w renmen videyo a, abòne, pataje, like paj la pou YouTube kapab rekòmande l e lè w fè sa w ap ankouraje m anpil e tout sa m di nou pou cheve li nesesè. Si nou bezwen ti konsèy sa toujou.